M swete nou byen, par la grâce de Jésus-Christ. Alò, mwen menm mwen fè videyo sa pou m te ka chante yon kantik nan mitan sitiyasyon sa ki la. E antanke kretyèn, m ap chante kantik sa. E pa kantik sa, mwen vle beni papa m, pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen, mwen vle beni l an abondans. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon e espirityèl, de tout sòt de benediksyon e materyèl, de tout sòt de benediksyon konjigal, de tout sòt de benediksyon familyal, de tout sòt de benediksyon e fizik. M swete Jezi Kris beni papa m, pastè Amel Lafleur, apôtre Amel Lafleur, homme de Dieu nan tan an, m swete Bondye beni l. M swete Bondye beni manman m, pastè Esther Canty Lafleur. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon. E m swete Jezi Kris beni fanmi mwen. Mwen deklare benediksyon pou gran frè mwen, frè pastè Merlot Lafleur. M deklare benediksyon sou bèl sè mwen. M deklare Jezi Kris beni w anpil, anpil, anpil de tout sòt de benediksyon. M swete Jezi Kris beni e frè Philippe Lafleur. M swete Jezi Kris beni e sè Denzy Lafleur. M swete Jezi Kris beni sè Merley Lafleur. M swete Jezi Kris beni frè Adley Lafleur. E mwen swete Jezi Kris beni lespri m, nanm mwen e kò m an abondans. E m swete Jezi Kris beni mari mwen, frè Kenton Vertilus. Bondye beni w e m swete w beni nan kantik sa. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Jean 14, verset 27 dit : Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde la donne. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit : allons de l'autre bord. Il a dit : je te délivrerai. Il a dit : je te protégerai. Si la mer. se déchaînent, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Nou di mèsi a Jezi Kris. Nou bay Jezi Kris tout glwa, tout onè li merite. Alò, m swete ke Jezi Kris beni, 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 beni tout moun e k ap swiv nou. Bondye beni nou, Bondye avè nou. Ret tann pou yon lòt videyo.